M ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi an se mèkredi, mèkredi 20 out 2025. M ap fè videyo sa, m ap salye tout dyaspora yo, moun Biden, moun tps, moun an Repiblik Dominikèn, tout dyaspora ki nan kat kwen latè, depi w se Ayisyen m salye w. E m ap fè ti videyo sa pou m adrese m dirèkteman a moun Solino. Yèswa, m ap tande yon emisyon sou 97.3, kote moun Solino, moun tout kote ap pale. Epi, mwen menm, sa entèpele m kòmsi nan konsyans mwen, e ke pou m fè videyo sa pou m pale avè nou. Moun Solino, ban m di nou yon bagay. Ann pa gad sou sa k te pase. Ann pa gad sou sa k te pase. Ou wè tout moun ki mouri ann Ikrèn yo, yo mouri nèt. Tout Ris ki mouri yo, yo mouri nèt. E lapè k pral fèt. Ebyen nou menm, nou pa ka ap gade sou moun ki te mouri. Nou pa ka ap gade sou kay ki te boule e lagè ki te genyen. Piga moun al chache bay tèt yo rezon. M pa t fè nèg yo anyen, se nèg yo ki te vin atake m. Si se konsa nou pral gade l, paske nou menm tou, nou gen hèn pa nou nan kè nou. Nou gen hèn pa nou paske nou konn kont 9 vòlè n ap goumen yo. Si se pa t lapolis, si se pa t brigad, si se pa t lapolis ki met tèt yo a brigad, lè konsa m ba w garanti m te retire 9 vòlè yo nan tèt peyi an. E m di pèp ayisyen sa, tout kote w tande moun di w yo gen brigad lakay yo, y ap veye viv ansanm manti. Tout se moun ki fè konbinezon a gran nèg, a 9 vòlè yo k pran kòb pou pwoteje pouvwa yo. Paske si e pat sa nou menm nou tap fini a nèg yo. Lè m tande moun Solino kap plenyen, m di tèt mwen, bon m fè videyo sa, paske m konnen nap wè l kanmenm, pou m di moun Solino, moun Dèlma 30, moun Nazon, moun Kriswa m ouvè 2 bwa m ba nou. Si bagay la te depann de mwen sèlman, m tap moutre nou bòn volonte m, m ta gen kote m tap annik fè bak. Si l te depann de mwen sèlman. Men kòm se pa mwen menm ki viv ansanm nan, m se yon senp prezidan e pòtpawòl, e m fè videyo sa, m pa met nèg viv ansanm okouran. M fè videyo sa pou m pale a konsyans nou, paske mwen menm, m konnen m konn pale a konsyans mesye viv ansanm yo. Moun Solino, moun Dèlma 30, moun Nazon, moun Kriswa. Ann chita pale. Ou wè m pa pale, m pa pale de leta vòlè sa yo, nou menm tou nou pa bezwen pale avèk vòlè sa yo. M pa pale de premye minis teworis, kokayinè. Ann chita pale. Ou konn poukisa? Goumen sa bon pou yo. Gè sa bon pou yo. Plis gen goumen, plis gen gè, plis nou ret nan lari a, se plis yo menm y ap vin pi rich. Kounye an, Viv Ansanm bay tèt li misyon pou n kontrekare 9 vòlè sa yo. Paske 9 vòlè sa yo se tout klas politik la nèt ki konpoze l. 9 vòlè sa yo se tout klas politik la nèt. Pa gen moun ou wè k ap vin pran pòz fè manifestasyon la. Pa gen moun ou wè k ap vin pran pòz pran lari la ki pa nan met 9 vòlè sa yo sou pouvwa. Ebyen kounye an, Viv Ansanm, n ap kontinye goumen kont 9 vòlè yo. Premye minis vòlè santi konwonpi sa k la, l ap bat pou 7 fevriye rive, pou ka pete kraze, pou sèl li menm ka rete avèk Laurent Saincy. N ap kontinye goumen kont nèg yo, men n ap chanje goumen an faz, n ap chanje estrateji. Pou sa, nou bezwen tout moun tounen lakay yo. Gen enbesil, lè y ap gad videyo a k ap vin di w, o, nèg sa yo bezwen pran moun pou fè sèvi yon boukliye imen. Dat n ap di sa, ki rezilta nou wè sa n ap di a bay? Ki sa k pral pase? N ap ret anlè, n ap lage dwòn, n ap tiye pil moun nan katye popilè yo, paske se objektif la sa. Moun pòv yo nou twòp, n ap fè yon jan pou n diminye yo, n ap tiye nou an mas. Men pou ki rezilta? Tout kote se pa dyalòg a viv ansanm. Depi w wè yon kote se pa yon dyalòg a viv ansanm ki mete w la, Ou ka la pou 2 mwa, ou ka la pou 3 mwa. Ou mèt kwè m, depi se pou yon dyalòg a viv ansanm, ap gen kouri kanmenm. Yo ka toujou fè yon fòsing yo vin mete w pou 2 mwa, pou 3 mwa. Men si gen yon dyalòg a viv ansanm, li ap dirab. W ap la lakay ou nèt. Al reflechi pou wè ou nan lari w ap dòmi nan yon tant. Menm lè w di viv ansanm deboule kay ou, lè w retounen lakay ou, tant sa a l ap lakay ou, e pa bò lari a w ap ye. W ap ka òganize w pi byen ke si w te nan lari a. Se poutèt sa m ap mande moun Solino ankò, m p ap ret nan pale anpil. Ann kòmanse ouvè yon pon, ann kòmanse ouvè yon chimen pou nou ka fè dyalòg la. An nou demare. M pa mande pale a leta vòlè a, m pa mande pale a premye minis teworis, kowonpi an, k k ap lage dwòn sou moun pòv nan katye popilè yo, e pa avè yo m mande pale, m mande moun Solino. Lè m di mwen mande nou pale a, a viv ansanm wi. Ban m fè yon ti enimerasyon pou nou, ban m enimere pou nou. Ann pale avèk Vag, ann pale a Dèdè, ann pale a Jan Gadi, ann pale a Chalè, Ann pale a Kempès, ann pale avèk 2 lòt DG ki gen sou bèlè yo, ann pale a 2 lòt DG sa yo, ann pale avè m, ann pale a Jeff Gaulois, ann pale avèk Bawon Plèn nan, ann pale a Krisla, ann pale a Izo, ann pale a Ti Lapli, Kili, Bougòy, Manno, ann pale a Bendji, Matyas, Mikanò, ann pale avèk Chen Mechan, ann pale avèk Vitelòm, ann pale avèk Luckson, ann pale avèk Bendji Kokorat 100 Ras. Paske, li pa depann de mwen, li depann de Viv Ansanm. Men mwen menm m ba nou garanti, m se pi bon kanal, m se pi bon pon nou ka sèvi pou nou jwenn yon dyalòg paske m bezwen sa. M bezwen sa e pa pou chèlbè, pou chòf non, paske m konprann sistèm peyi an, vòlè yo kenbe nou nan lari pou yo ka vin pi rich, epi pa gen anyen serye k ap regle. Se tan nèg yo ap fè pase la pou yo fè plis tan sou pouvwa. Fils-Aimé pap regle anyen pou nou, vòlè sa kokayinè, konwonpi. Li pap regle anyen pou nou. Lap fè tan pase pou 7 fevriye 2026, pou se sèl li menm kounye an avèk Laurent Cessy ki ret sou pouvwa. Pa gen anyen ankò non kap fèt. Ou wè m pa menm pale de bagay nèg yo siyen kontra vann peyi, vann ki peyi? Peyi Desalin nan? Viv ansanm di non, nap goumen kont sa la. Ebyen pou kounya moun ki sanble nou yo. Moun Solino gad eta nou epi gad eta moun anba Dèlma nap dim ki diferans ki genyen. Dim ki diferans ki genyen ant moun Solino avèk moun ba Dèlma. Te gon mal konprann antre nou 2 a, antre Viv Ansanm e moun Solino te gon mal konprann. Kounya ann rezoud sa. Lè lapè ap fèt ou pa toujou genyen tout sa w te bezwen. M ap genyen, m ap pèdi. N ap genyen, n ap pèdi. Ann fè lapè. Sonje, lè Kenya t ap vini, bebebebebebebe, nèg sa yo pa jwe, yo abitye goumen a teworis. Epi, epi, bebebe Salvadò vini, e Bukele, e sesi, epi. Ebebebebe nan yo ranje kò nou black water black kaka m pa konn kisa. Epi eske e nou yap bay sekirite non e pa nou yap bay sekirite yo siyen kontra 10 ans pou yo vòlè lajan tax peyi an sa nou pral goumen kont li ebyen pèp la ann met tèt nou ansanm ann met tèt nou ansanm men pou met tèt ansanm nan e pa a leta nou pral pale moun solino ann pale. Moun Dèlma 30 ann pale, sonje m te voye mesaj ba nou plizyè fwa. Moun Kriswa, moun Nazon ann pale. Pa okipe ti vagabon k kache kò yo aletranje, nou pa nan dyalòg a bandi, nou pa nan dyalòg a teworis. E se sa yo m toujou ap denonse. Moun k ap di nou yo pa nan pawòl a bandi, yo pa nan pawòl a teworis la, se yo k te konn ap finanse bandi yo, e yo k konn ap finanse nèg y ap rele teworis yo. Ankò yon fwa moun Solino 2 bwa viv ansanm ouvè pou nou. M ap ret tann nou. M pare, m disponib e dispoze pou m kòmanse al pale ak tout jeneral sa yo nan Viv Ansanm. Ti gason sou Bèlè, ti gason Vag Dèdè, lòt 2 DG yo, Kempès, Jan Gadi, Chalè, m pare pou m al pale ak tout nèg yo. M pare pou m pale ak Golwa. M pral fè goumen nan Viv Ansanm pou m moutre tout mesye yo pa A plis B, ann fè bak. Men a moun Solino fò n pale. Fòk gon dyalòg ki di. Paske sonje e pa t konsa goumen an te eklate. Fò n chita nou pale pou goumen pa janm eklate ankò nan mitan nou. Paske peyi an, moun k ap mouri yo se moun ki sanble nou yo. E ke nou t ap fè yon batay, nou te gen yon objektif. Fòk nou gen konsyans, gen nèg ki te pran lajan nan men politisyen, gen nèg ki pran lajan nan men gran nèg pou yo te bare n lawout. E nan pran lajan sa yo, epi Viv Ansanm pase woulo konpresè a, epi kay boule, moun mouri, gen tout dega sa yo. Men jodi a, si Viv Ansanm li menm di li pare, e ke si nou vle dyaloge, ann dyaloge, ann dyaloge pou n tounen lakay nou. Pa okipe okenn politisyen k ap di nou, nou pa nan dyalòg a gang. Paske sa k gen la, plis li ret konsa, se plis yo ka fè lajan. Ankò yon fwa, moun Solino, m swete nou tande larezon. Moun Dèlma 30, moun Nazon, moun Kriswa, m swete nou tande larezon. Jimmy Cherizier Barbecue. M se prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. Nou se moral asye, kè asye, ki prè pou nou chita, pou nou pale e ke pou nou rezoud pwoblèm peyi sa. M ale, m renmen nou anpil.